Sa k ap fèt? N ap boule, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou nou ansanm avèk ou pou yon nouvèl videyo. Si se premye fwa w pase sou chanèl sa, n ap mande w abòne, klike sou ti bouton ou wè ki make subscribe la, s'abonner an nenpòt jan ou wè li, konsa w ap fè pati de fanmi sa. Konsa ou kapab tou klike sou ti bouton notifikasyon an, chak ti videyo nou pataje, ou menm w ap toujou jwenn yo. Ok, jodi an sijè nou se yon sijè ki konsène medam ansent yo. Toutfwa ou enterese, ou menm ki gen yon zanmi, ou konsa tou yon vwazin, nenpòt moun, ou ka pote kèk konsèy pou li ou jwenn nan videyo sa, rete n ap tounen. Mwen souvan tande moun ap di sa. Poukisa lontan te gen mwens ka sezaryèn, epi kounya nou gen plis ka sezaryèn? Anvan yon moun ansent, ou tande moun nan fè pre-eklanmsi, moun nan fè eklanmsi, yo kouri pran pitit la nan vant li, kòmsi gwosès kounya yo, yo vrèman riske pa rapò avèk gwosès avan yo. Nan tan ansyen yo, moun yo te plis depann de lanati, manje bagay ki fèt nan tè an, epi tou yo te konn fè plis spò tou, menm si yo pa t konnen se spò yo te konn ap fè. Paske moun nan leve bonè, li mache, al plante, al kiltive, tou sa al vann nan mache, tout sa yo se spò li ye pou moun nan, se egzèsis, epi tou yo manje bon manje. Tout sa yo te konplemante nan jan kò nou jwenn yon pakèt benefis nan bon manje, ki diferan avèk kounya nou ekspoze ansanm avèk polisyon, nou ekspoze ansanm avèk telefòn, moun pa mache ankò, prèske tout bagay ou bezwen ou jwenn li tou prè, gen yon mwayen pou jwenn li. Sa vin rann ke nou manke fè egzèsis, epi nou manke manje byen tou. Gen yon pakèt lòt bagay, yon pakèt lòt faktè nou te kapab jwenn, ki vin fè nou vin wè nan tan kounya nou soufri plis maladi pa rapò avèk moun ansyen yo. Byen ke sa m di an li jeneral pou nenpòt moun, gason, fi, men kòm videyo an baze sou medam ansent yo, konparativman avèk granmoun ansyen yo, medam kounya yo nou fè plis tansyon wo, nou fè plis sezaryèn, nou gen gwosès a risk, ok. Alò, sa, tout sa doktè Wisly di la yo, yo ase enpòtan e li fè yon bèl rale pou ou de tan avan avèk tan kounya. Paske lè w ap gade kounya la, sitou nou menm ki ap viv nan peyi ki avanse yo, nou mèt pral la, nou, se yon machin nou oblije pran, sa yo vin yon ti jan pèmèt ke li enpòtan pou nou pa gade sou granmoun ansyen yo, pou nou di, ok, mwen ansent, m rete lakay mwen, m pa pral lopital. So, sa pèmèt ke li trè enpòtan nou pral pale jodi a ki enpòtans sa gen. Donk, youn nan premye bagay, lè w al swiv yon doktè li ede w, se ke li ede w kontwole kwasans bebe a, kòman bebe a ap evolye, kòman bebe a ap grandi. Donk, madanm mwen, li sot fè 1 an pase nan diferan lopital, gen yon pakèt ka ke l wè kote ke timoun yo, yo fèt avèk anpil domaj. Rezon majè ki fè sa, se paske lè w poze kesyon manman an, sa k pase, li pa janm ale, li pa t janm te wè doktè yon jou ke jou l ap akouche an. Fò w konnen tout bagay. Sa se premye bagay ki enpòtan. Ya. Dezyèm pwen an, sa ede ou idantifye bonè yon gwosès ki riske, ok, yon gwosès ki ka mete lavi manman an danje e ki ka mete tou lavi bebe a an danje. Ok, ya. Twazyèm enpòtans sa genyen, lè ke ou menm ou pa chita lakay ou di, m ap gade fòm vant mwen, m ap fè yon ti gason, oubyen m ap fè yon ti fi, oubyen m ap gade lalin nan pou m konn kilè m ap akouche. E li diminye tou ou fè yon avòtman, tankou lè moun nan gen 20 semèn oubyen avan 20 semèn yo, ou pèdi yon bebe nan anviwon 20 semèn yo, sa konsidere pou nou ki medsen yon avòtman. Ok, byen ke avòtman li menm pou tèt pa l li divize an plizyè kategori, oubyen yon gwosès avan tèm, tankou la ou gentan fè timoun nan sou 34 semèn, ou gentan fè timoun nan sou 28 semèn, kote sa pral vin yon lit pou bebe a li menm pou li respire, pou li goumen pou l viv, e dèfwa yo konn pa rive. E ya, tout sa yo diminye. Tout sa yo diminye anpil bagay. E pou lavi manman tou, gen risk ki diminye. N ap wè nan katriyèm pwen an. Pou katriyèm pwen an, li pèmèt ke doktè a li fè yon pi bon dyagnostik sou ou menm, swa petèt kèk maladi ki te la avan, oubyen pandan gwosès la kèk maladi ke ou devlope. E sa trè enpòtan, paske konn gen moun, li fè sik la, li fè tansyon avan, li pa menm jan, li pa menm konnen. Pa egzanp, jan nou di w lan, tansyon. M ap tou pwofite pataje ansanm avèk ou diferan tansyon ou kapab jwenn nan gwosès lan, epi nan videyo k ap vini aprè nou ka debat sa pi laj, ok? Ann di ke ou se yon moun ki ansent, ou gen 12 semèn, ou gen 14 semèn, ou ale lopital, doktè detekte ke ou gen tansyon wo. E ou di doktè a ou se yon moun ki soufri tansyon menm avan ou te ansent. Nou konsidere tansyon sa a kòm yon tansyon ki kwonik. Sa vle di se pa gwosès lan ki vin ba w tansyon an. E menm aprè w fin akouche, w ap toujou dyagnostike tankou yon moun ki gen tansyon wo, w ap toujou sou medikaman pou tansyon. Ou toujou konn ale lopital, epi ann di ou nan 22 semèn, ou nan 20 semèn gwosès ou, ou nan 25 semèn gwosès ou, yo detekte tansyon ou vin wo. La yo konsidere w kòm yon moun, se premye fwa tou wè tansyon wo a, ou pa t janm konn gen tansyon wo, sa se gwosès lan ki vin ba ou tansyon an. Ok, e aprè 12 semèn ou fin akouche, tansyon sa li menm li ale. On lòt tansyon wo ou vin jwenn, se yon tansyon wo aprè 20 semèn, epi yo ba w fè yon egzamen pipi, yo wè pwoteyin nan pipi a. La nou konsidere sa kòm yon pre-eklanmsi, ok, ou nan yon pre-eklanmsi. E pre-eklanmsi an, li kapab grav, li kapab pa grav, men ki pral depann de nivo tansyon w. Epi gen lòt sentom yo k ap vini, m panse n ap fè yon videyo espesifikman pou nou pale de pre-eklanmsi e pou nou pale de konplikasyon pre-eklanmsi, nou rele li sendwòm HELLP. Sa se yon videyo apa, ok? Sa k ap fè doktè a konnen tansyon wo aprè 20 semèn se ale lopital, menm avan 20 semèn nan te rive, ok? Gen yon lòt tansyon wo ankò ou kapab jwenn. Se yon moun ki gen yon tansyon kwonik, epi pandan l gen tansyon kwonik lan, yo ba l fè egzamen pipi, yo jwenn pwoteyin ladan l. Se yon tansyon kwonik ou te deja genyen ki vin ajiste avèk yon pre-eklanmsi. Lòt bagay ankò tansyon wo ka koze se eklanmsi, ok? Ou ka gen eklanmsi an e pandan w ap akouche, ou ka genyen l tou avan akouchman, ou ka genyen l tou apre akouchman. Se vrèman enpòtan. E eklanmsi an ki sa l ye? Se kriz, konvilsyon ke yon fanm ansent genyen akoz li gen tansyon wo. E se youn nan kondisyon tou ki vrèman fatal, ki vrèman ka tiye yon fanm ansent. Tout sa yo se pou m di w, se diferan laj gwosès lan ki ede doktè a ka dyagnostike. Kisa? Si se yon pre-eklanmsi oubyen se yon tansyon w te genyen deja. Sa vle di, menm si n ap di ke gwosès fizyolojik, men an menm tan tou gwosès se yon bagay ki vrèman riske, ki mande lopital. Si w wè yon mwa ou rate règ ou, depi w nan pozisyon pou ansent, yon mwa ou rate règ ou, sa ki enpòtan se wè yon doktè. Konsa pou kapab tcheke èske se ansent ou ansent ki fè w pa wè règ ou oubyen èske gen yon lòt pwoblèm. 3 mwa gentan pase ou pa pran swen ke ou ta dwe pran pou bebe a tankou swen prenatal ke ou ta dwe pran, e sipleman ke ou ta dwe pran, e vitamin ke ou ta dwe pran pou ede ou ansanm avèk bebe a ki trè enpòtan. Senkyèm pwen ki enpòtan, bezwen nitrisyonèl ou menm ki manman epi bebe an. Paske lè ou ansent, bebe an bezwen konsome yon pakèt bagay ki enpòtan, ki pou ede ògàn li yo fòme. Ou menm tou, ou bezwen manje tou, ou bezwen byen nouri tou, non sèlman pou gen enèji epi pou ka nouri bebe an ki nan vant ou an. Ou menm tou ki gen yon timoun ki a risk, ki pa tèlman byen devlope, doktè an tou ap wè tout sa w nesesite. Pa egzanp, jeneralman yo toujou fè medam yo pran vitamin, asid folik, li ka ede tèt bebe an byen fòme, e kolòn vètebral bebe an, do bebe an. Kisa bebe an bezwen plis, kisa manman an bezwen plis. Ajoute oubyen diminye nitrisyon manman avèk bebe a. Kounye a n ap pase ansanm avèk ou nan sizyèm pwen ki enpòtan pou ale lopital. Lòt bagay ki enpòtan pandan gwosès la, m panse m te fè yon videyo de sa deja ke ou ka toujou retounen al gade videyo sa, se egzèsis ki jwe yon wòl trè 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 enpòtan non sèlman pou ou menm antanke manman ni pou bebe a tou. Men li enpòtan pou nou di w tou, toujou tande konsèy doktè ke w ap swiv lan. Paske gen nan nou, gen de egzèsis nou pa ka fè pa rapò avèk lòt konplikasyon ki te deja egziste. Wè sa m di w la? Sa yo trè enpòtan tou. E lòt bagay ki enpòtan, se pou egzèsis yo fèt pa rapò ansanm avèk evolisyon gwosès lan. Paske gen de egzèsis ou ka fè nan kòmansman gwosès lan, lè w kòmanse rive nan fen gwosès lan, ou pa ka fè menm egzèsis sa yo ankò. Paske si w gen yon gwosès a risk ki vrèman konplike, kote ke nenpòt lè, a nenpòt lè kòl matris ou ka ouvè, ou ka fè, ou ka pèdi bebe a, ou ka fè bebe a avan lè ou ta sipoze fè l, oubyen avòteman, gen kèk fwa doktè yo konn mande w yon repo absoli, kòmsi se ou pa dwe fè anyen ditou. Dèfwa tou, doktè konn voye w fè ti mache. Dèfwa tou, gen diferan aktivite doktè konn ba w fè tou, si w se yon moun sikolojikman tou, ou gen ti pwoblèm, doktè a konn kreye kèk aktivite oubyen ba w kèk plan, kisa pou w fè ki kapab ede w menm ki manman epi ede bebe a. Ya, videyo an prèske fini. N ap pase nan setyèm pwen oubyen setyèm enpòtans sa genyen pou ou menm ou ale lopital. Anvan m pale de dènye pwen ke n ap pale nan videyo jodi an, mwen ap eksplike yon eksperyans ke m te fè pandan m t al Ayiti, paske m te gen yon pwojè pou m te fè avan m gradye, epi m te al Ayiti. E m t ap tande yon manman k t ap temwanye pandan ke l al lopital, doktè a pral remake ke l fè anviwon 5 a 6 enfeksyon. E youn nan enfeksyon sa yo ki te kapab detwi bebe a. Men bon chans pou li, li t al lopital alè epi doktè a te eseye aranje sa. Li pèmèt ke li dekouvri si gen yon enfeksyon, paske gen de enfeksyon ki kapab bay defòmasyon, pote defòmasyon nan bebe a. Se sa k fè li enpòtan ou al wè doktè e lè doktè dekouvri enfeksyon sa yo pou l kapab ba w tretman osito ke posib, paske sa pa bon pou bebe a. Anpil fwa, moun yo konsidere timoun yo lè yo fèt. Yo pa konsidere yo lè yo nan vant, tankou yo minimize sa. Non, li se yon vi. Lè ke li kòmanse fòme, li dwe konsidere kòm yon vi. E m wè sa saj tou pou moun nan kòmanse pran desizyon pou l pwoteje timoun sa, menm lè li nan vant. Nou swete videyo sa li ede ou, menm si ou se yon gason, sa pa gen rapò ansanm avèk ou, men m kwè ke pa sèl fi ki fè pitit, gason fè pitit tou, e ke pataje videyo an ansanm avèk yon fanm ansent, avèk fanmi ou, ansanm avèk lòt moun, konsa sa ap ede sosyete an gen plis limyè sou enpòtans sante yo, sitou lè yo ansent. Ok, se yon plezi pou nou te pataje ansanm avèk ou. Babay, n ap wè nan yon pwochèn videyo.